Mezanmi, m di nou bonjou, bonswa. Whatever kote n ap gade videyo sa, mezanmi, vin gade des Haïtiens, mezanmi, gade Ayisyen, gade Ayisyen, Ayisyen pèdi dignite yo, mesye. Ayisyen pa ka kanpe. Mezanmi, nou fè 3, nou pran 3 mwa peyi lòk. Nou retounen pran kèlke tan peyi lòk ankò. Mezanmi, kot sa n pa ka kenbe la, mesye, pou nou t ka sove dignite nou? Sa se sou fwontyè Malpas la la. Gade sa Ayisyen al fè, al desann figi yo devan Abinader. Mesye, pafwa gen de Ayisyen ki merite bwa kale. Mwen menm m pa ta renmen sa non, men gen de Ayisyen ki merite bwa kale. Ann swiv avè m, mezanmi, ann swiv ansanm avè m. On batay nou kenbe, on batay nou kòmanse byen, wi. Gade de Ayisyen ki pran batay la, gade sa yo fè a batay la, mesye, gade sa yo fè. Gade, yo pran lannwit pou yo kapab fè sa pou yo fè a. Wè, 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 gade. Kannòt sa pi mal ke yon trilè, wi. Se, nou wè, nou wè, wè, nou wè, peyi sa p ap ka avanse vre. Paske gen de konze lan mitan nou ki p ap kapab, nou pa ka fè wout ansanm avèk yo. Moun sa yo pa merite pou yo viv, se trayi patri. Se pran moun sa yo mete yon kote pou machin pa frape yo. Se yon batay nou gentan fin pran. Nou gentan bay Abinader yon leson nan gade sa yon Ayisyen ap vin fè. Kounye a la vin fè Abinader pran fòs sou nou. Bon, kòm nou wè bagay yo, m pa gen twòp bagay m ka di, tankou jan TL konn di, m kite sa. M kite sa. Sa bay tèt fè mal. Anpil tèt fè mal. Pou nou wè sa Ayisyen ap fè. Lè sa kè w fè w mal pou yo lè y ap pran imilyasyon lan peyi vwazen. Men gade pou wè. Gade pou wè, gade pou wè. Chè, bagay sa ban m tèt fè mal, mwen kite sa. Yon sèl bagay m ap mande nou mezanmi. M konnen Ayiti p ap ret konsa, Ayiti ap chanje kanmenm. Men se pa avèk konze sa yo, se pa avèk sousou sa yo. Fò sousou sa yo tire, fò nou demaske pou nou kòmanse jistifye sousou sa yo, pou nou kapab chanje Ayiti. Ebyen, nou se Zen Tripotay pa m, mezanmi. Nou abòne paj la, mezanmi. Abòne paj la, pataje. À la prochaine.